Bonjou, bonswa, se vrèman yon plezi ankò yon fwa pou Star 9 Magazine antre lakay nou ki prezante nou pa prezantatè nou an ki se Olgy. Olgy se youn nan nèg k ap bay anpil pwoblèm nan moman an paske gen anpil lòt nèg ki gen ti fristrasyon pou jan n ap bay enfòmasyon yo paske Olgy se veritab enfòmatè an paske se nou ki jere tout koze ki gen rapò ansanm avèk enfòmasyon. Jodi a nou vin la pou nou vin prezante yon trè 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 bèl show m panse ki k ap enpòtan, k ap fè nou anpil plezi. Jodi a de ki atis nou vin pale? Kèk tan, kèk tan, kèk tan, chak fwa m ap prezante yon atis, m ka kontwole depi lè Star 9 ap prezante show l yo, nou pale de plizyè atis ke ki menm konpayi sa, se li ki te fè yo sòti. Alò, de ki konpayi m ap pale? M ap pale w de konpayi telefòn sa yo rele Digicel la. Nou konnen konpayi sa se konpayi ki te konn òganize yon konkou, men akoz de konkou sa li te konn òganize a, fè jounen jodi a nou konn anpil, anpil atis. Atis sa nou vin prezante w jodi a, se yon atis ki gen anpil, anpil talan. Pou m pa di nan jenerasyon pa l lan, se li menm ki gen plis talan. Se kiyès li ye? Misye rele Pierre Jean. Pierre Jean nou konnen se yon atis ki nou te dekouvri nan Digicel Stars. Misye te patisipe nan konkou an e misye te chanpyon. Nou te fè anpil tan nou pa t janm tande atis la epi tou briskeman o o nou rete nou wè atis lan chanje, atis lan pull up ankò yn fwa nan HMI lan epi tou chanje look se de bò tèt kare. Ou kapab di imaj atis lan vin tèlman chanje, atis lan vin look good. Epi atis lan kòmanse lage de se de mizik ki diferan de stil nou te konnen li te genyen lontan, stil mizik li te konn fè an. Ou konprann, pami tout mizik sa yo, gon mizik ki te rele Peye Pote. Peye Pote se yon mizik ki vrèman fè yon karton nan tout peyi Dayiti e m kapab di w nan dyaspora a tou paske se yon mizik anpil moun renmen. Ni mwen menm tou m renmen vibe la tou paske vibe sa gen reyalite pa m tou. Peye pote. Peye pote. Li ka bagay te konsa li m kapab di w Pierre Jean debake, misye vrèman chanje. Depi lè misye sòti peye pote an, sa vle di misye rete se hit sou hit. Misye te vin ansanm ansanm avèk yon pwogram kapab se bagay sa egziste deja men m kapab di w an Ayiti nou pa t vrèman te konn bagay sa ou konprann misye e kòmsi misye di w konsa gwo jwenn gen Sezon 1, sezon 2, sezon 3, ou konprann m kapab di misye gen yon seri mizikal l ap lage la, m kapab di ki te vrèman vrèman mache. Pami tout mizik sa yo, misye gen plizyè, pami tout mizik sa yo ki sòti a, misye gen plizyè lòt atis ki te feat ansanm avèk li, pami lesquels nou gen Ti Josiny, nou genyen Nou gen anpil atis, nou gen anpil atis ki te patisipe ansanm avèk Pierre Jean nan pwojè sa. M kapab di w, Fason misye jwe se pwoblèm pi rèd paske nou pa janm bliye ke Pierre Jean misye te chanpyon nan Ayiti e mizik ki te konn fèt nan Infraza m kapab di w se yon festival ki te òganize pa ekip Zagalois ou konprann sa m di w la misye te chanpyon yon lè paske pandan se tan te gen yon pakèt lòt gwoup te gen gwoup konpa te gen lòt atis te gen atis rap te gen atis rabòday men se te Pierre Jean ki te pran l nan fason ke li jwe fason ke misye ap depoze. Nou konnen nòmalman Pierre Jean te sipoze patisipe nan Haitian Compas Festival ki te sipoze fèt ane pase. E Haitian Compas Festival lan te fèt men pòkont Pierre Jean pat ka prezante. Rezon k fè Pierre Jean pat ka prezante nan Haitian Compas Festival la se paske Pierre Jean pat jwenn viza. Epòk sa misye t ale ansanm avèk yon pakèt lòt gwoup, yon pakèt lòt atis solo men pou yon rezon oubyen pou yon lòt Pierre Jean pa jwenn viza men sa pat anpeche atis lan kontinye travay pou l te pouse plizyè lòt bèl mizik, m kapab di w pami lèkèl nou gen mizik ki rele Baliba ki se yon mizik bòy, mizik sa se yon chedèv oh my God! Pierre Jean anpil respè paske ou vrèman gen talan. Nou konnen atis la pat janm vrèman vwayaje pandan se tan l te pandan l te fè tout mizik sa yo ki mache, mizik ki hit, mizik k ap mennen an. Ann di nan nan fen 2000 nan fen 2022 a misye te vin gen yon nouvo manadjè. Nouvo manadjè sa ki se Joslor. Kiyès ki Joslor? Joslor se misye ki te manadjè Roody Roodboy, kote ke nou te konnen te vrèman gon pwoblèm, pwoblèm bagay nan bank, pli bagay sa kòb pèdi, men finalman nèg yo te vin pa byen ankò, nèg yo te vin pa patnè ankò malgre, byen ke se nèg yo se. Nèg yo se mon konpè Joslor se li ki ki batize pitit Roody Roodboy lan, men pa kont sa pat anpeche ke pou nèg yo te separe, nèg yo pa gen menm relasyon ankò. Men Joslor te pran yon ti tan, apre sa misye vini, misye vini nan HMI la, misye back, misye aktyèlman se manager Pierre Jean. M kapab di w depi lè Joslor vini manaj, vin manage Pierre Jean, bagay yo vrèman kòmanse chanje pou Pierre Jean. Pierre Jean kòmanse fè ti vwayaje, n ap gade dènyèman la misye te fè tout. ann di prèske, misye te fè Gwadloup, misye te fè Matinik, kòmsi la misye te fè yon vwayaj de pwomosyon, pou misye te ka al fè konesans ansanm avèk mache an, pou l kòmanse fè entèvyou, pou l fè moun yo konnen l. Paske lè w se yon atis, si w vle rive lwen, gen de seri de bagay fò w fè, tankou sa ki sot fèt lan. Ou konprann, misye debake lòt bò a, epi misye kòmanse fè ti pwomosyon, bagay pase nan radyo, pase nan televizyon pou l fè yo konnen l, fè ti entèvyou ansanm avèk medya yo. Aprè dènye vwayaj misye sot fè la, misye sot rive an Frans. Misye rive an Frans pou l ka ouvè kò l, pou l ka kòmanse pale ansanm avèk moun yo. Fò m di w, misye poko jwe non, misye poko vrèman jwe, men misye ap kòmanse mare sosis li ansanm avèk kèk lòt gwo pwomotè lòt bò an k ap fè bagay yo. Antoulèka, Pierre Jean, good job. M ap di Joslor good job tou, paske osito ke ou rive nan bak Pierre Jean, osito ke ou kòmanse travay ansanm avèk misye, tout moun vrèman wè chanjman. Ou konprann? Antoulèka, good job, good job Joslor, e kenbe la, kontinye kenbe atis lan, kontinye kanpe la pou atis la, paske ou vrèman pote yon chanjman nan vi atis lan. Ou konprann, ou vrèman pote yon chanjman. Menm jan ou te fè l pou Rudeboy la, m panse ke se konsa la w ap kontinye fè l ansanm avèk Pierre Jean, e poukwa pa, pou nou ka ale pi lwen. Antoulèka, se jan m te toujou di nou an, e depi yon jèn atis, oubyen nenpòt atis la, menm si w te la lontan, men depi ke ou gen talan, depi moman an rive pou 109 pale ansanm avèk ou, ap pale de ou, n ap toujou pale de ou, e n pa gen pwoblèm tou pou nou fè biznis, jan m toujou di l la. M te pote Pierre Jean pou nou, e se pa dènye atis, se pa dènye jèn atis m ap pote pou nou, m ap toujou gen posiblite pou m pote tout nouvo atis pou nou. Antoulèka, ou menm ou konnen w se yon atis, ou santi ke ou gen talan, ou bezwen pase sou platfòm Star 9 la, nou pa gen pwoblèm. Ou ka toujou rele nou sou +509 39 09 52 02. Menm jan tou, ou ka toujou tcheke nou ankò sou +509 41 04 49 21. Tou de gen WhatsApp sou yo, rele nou, nou ka fè biznis, nou ka travay ansanm ki p ap gen pwoblèm menm. Se te sèvitè nou an, OlG. Olg from Star 9 Magazine, se nou menm, aprè nou pa gen lòt ankò. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Antoulèka, m toujou di nou, se pa l'un d'eux, un d'eux an, se pa joure n ap joure, se pa konte n ap konte, se just yon fason pou m montre w valè nou genyen, sa vle di nou ka jere ti bouch an, nou ka pale byen tou, ou konprann? Antoulèka, se just yon joke, n ap wè yon lòt fwa, epi medam mwen yo, Bizou bizou epi tou tout blòdè yo anpil love Star 9 te kontan antre lakay nou nan gadget ki te renmen nou big up see ya.